Operasyon 117. 008. Li pa la non, vwazen. Men menm nan menm plim pa vole non. Dat n ap file l. Ann pran l jodi a. Malfektè. J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui... Ah. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ça. Ça, les trucs. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les... Vwazen! Wè ou tik vwazen! Vwazen, m di w poze w, ou menm ki mete m nan sitiyasyon sa. Vwazen! Misye te ka pa mechan kèt, men nou pòt la fèmen nou pa gen kle non. Vwazen, wè ou tik vwazen, m di w poze w! Ou genlè gen kle? Oh oh. Fout! Byen pran pou l pa eklate wi. Ah, m pran kaka. Antre, antre. Sa w pran la, vwazen? M pa pran anyen non. Ou pa pran anyen? Bon, mwen sa k nan men w la, vwazen. Ah, sa bon wi. Ou wè le kòd la. Ah, kaka m sa tou ouvè. M pa menm pa. M pa pran la non, vwazen. Ah, bien. Ah, vwazen, sa bon. Ah, men. Ah, kèk vye bòkò salòp tou menn. Ah, yon vye mayi bòkò ap griye la. M pa pran fann pou griye mayi a non. Bagay la pa menm gen sèl menm non. Li pa gou menm. Peace. Ok. Why you think vwazen kòkè nan zòtèy mwen m fout tou. Nan zòtèy mwen. Ou bon? Wi. M santi pipi m ap pouse sou kò m, m santi m pral pete vwazen. Bon maten m nan lari la, m poko antre lakay la non. Fò antre lakay la m wè sa k pral fèt tande. Oh! Gad on tenten, sa k pase la? Bon m pati kite pòt mwen fèmen, pòt mwen kadnase, pòt mwen, m vin jwenn pòt mwen ouvè. Bon, m pa gen kontra a dyab la pou m ta di konsa, bon tout sa l mande m fè l pou li, m ta di li ka ouvè pòt la. Bon, sa k pase la? Bagay sa fò m chèche kadna make. Gade, bagay sa fò m chèche konnen wi. Fò m chèche konnen. One piece. Vwazen, e vwazen la vwazen. Bon, m te la, mesye. Bon, kòman nou ape bout baton? Sa k pase menm, vwazen? On ti bwa m pote pou vwazen pou fè manje, men m lage jete fè sa atè. Kòman kwa e vwazen? Nou tout m anfòm, men jan nou parèt la m pa konprann. Ki jan w wè nou parèt vwazen? Ou wè nou vin wè w? Non, nou pa menm frape. Mwen di mwen e pòt la n ta pral ouvè, mesye. Ou nou konnen w anndan vwazen an. Nou te gentan konnen w anndan vwazen. Oh, nou ta fè yon bagay konsa, oh. Mesye, nou serye a sa n ap di a? Paske m deja gen bagay k ap pèdi anndan la. M pati kilè sa la, m jwenn bagay mwen pèdi anndan la, pòt mwen tou ouvè, kadna mate, mesye. Lakay ou yo fè bagay sa. Ou pa manje moun nan? Ah, bonjou, monchè. Ou konn bagay nan zòn bò isi pa janm senp, monchè. Bon. Bagay, non, monchè, bagay sa yo p ap fini konsa, monchè. Mesye, Ebyen, n ale, wi, vwazen, nou n ap vini. Oh, nou bon, m poko menm esplike nou sa k pase a byen, nou gentan pral. Oh, ou gentan di nou. Non, jan n ap pale a la, nou sispèk, mesye. Non, nou pa sispèk, vwazen. Nou sispèk, mesye. Gad de je nan zòrèy mwen pou wè m sispèk, vwazen. Non, ale, vwazen, pa sispèk. Ann vire pase ba yo, fò n al fin pale yo pa dèyè. Toujou? Non, ba yo p ap fini konsa. Wè moun ki manje mayi m nan, kòm m potko di nou kisa k te pase a. Se yon mayi m met anndan an la pou m bay dyab yo, m fè sèvis lwa yo. Gon moun ki vini l ouvè pòt la, l al kraze kadna m, li manje mayi yo. Enben, wè moun sa a la, e kabrit m ap fè l tounen pou m ka al vann lestè depi. De doudou! Ou pa ka fè mechanste sa a moun nan. Antouka, vwazen, n ale nou menm. E pa mechanste, e pa mechanste. Bon, an giz men sa m pral fè la, e kèk ti travay m t ap fè anndan la. E li menm m pral fè nan raje a la, m pral fè moun yo tounen kabrit pase demen si Dye vle. N al gade vwazen, n al gade. M santi m kòmanse ap pouse plim. Vwazen, bay vag. Vwazen, why you think vwazen? Mesye, ban m pale avè nou. Afè m pèdi, nou pa kab di m bay vag. E mwen konnen ki travay m ap fè avè. Èske n konn kisa m te siyen a dyab la pou mayi sa yo manje a? Epi tou, mesye. Ou pale twòp, fè sa w ap fè a pou nou wè. Mesye, m te wè nou trè sispèk devan pòt la lòt bò a la. An giz mwen, bon, m pral eseye sou nou la. Pou m gade si e pa nou k manje mayi a. What? Te tou donk. Vwazen, ou pa ta fè l konsa vwazen. Non, fò m eseye l sou nou mesye. Enben eseye, eseye sou vwazen. Eseye sou vwazen. M eseye sou moun de pa nou k ap pase m. Vwazen? Wè, mesye, wè nou k manje mayi a. E nou k manje mayi a. Li pa ti kò vwazen swa a. Paske gade misye gentan tounen kabrit. Bon, m pral fè w menm bagay la paske m gen enpresyon w te ladann tou. E pa li pa ka la. Baba.